Ok. Jodi a nou pati avèk yon lòt nouvo remèd natirèl nou deja konnen deja pou ki sa l bon. Remèd sa se pou ou menm gason ki pa gen bann. Ebyen sa son remèd yo chèche anpil. Sa w gen pou fè, ou wè sa m fè deja, m koupe yon bout nan jenjanm nan. M koupe yon ti pat nan jenjanm nan. Sa m pral fè avè l, mwen pral graje li. Mwen pral graje li. Mwen pral graje li. Mwen graje la. Ok, jenjanm nan deja fin graje la. Se yon bagay ki trè senp li ye. Se yon bout nan yon pat jenjanm. Epi, mwen pral moutre w yon grenn sitwon. Yon grenn sitwon, jenjanm nan deja fin graje. Jenjanm nan deja fin graje. Ok. W ap pran jenjanm nan. Ou mete l nan vè sa. Ok. Ou mete l ladan. Epi sa nou konnen li. Se poud safran. M panse n ap kapab jwenn li nan nenpòt makèt kote bò kote nou. Se poud safran li ye. Konprann? Si tout fwa ou pa jwenn poud safran, si ou jwenn safran, ou ka bat li epi ou fè l fè poud epi pou ka fè medikaman sa. Ok? Epi ou gen yon grenn sitwon. Konsa ou ka met 2 grenn sitwon ladan l. Ou ka met yon ti dlo ladan l, ou konprann? Epi ou pral ajite siwo myèl la avè l. Sa vle di se 3 bagay ki fè l. 4 bagay, si yo a fè 4 bagay, se pou ka diminye lan gou a. Se sitwon an, epi safran se li menm. Jenjanm nan, nou tout konn sa jenjanm ye. Jenjanm nan, se yon bagay ki bon pou tout bagay li ye li menm. Ebyen, sa avèk jenjanm nan, poud safran, epi sitwon an, mete bann sou nou ti mesye. Fwape. M pral moutre nou kòman l prepare. Ok, m pral koupe sitwon an. Koupe sitwon la. Ok, mwen pire sitwon an nan vè a. Pire sitwon. Ok, mwen fin pire sitwon an nan vè a. Sa mwen gen pou m fè, mwen gen pou m fè l brase li ladan l. Pou sitwon an ka antre anndan jenjanm nan. Ok. Epi, ou gen pou pran yon kiyè poud safran pou met ladan l. Ok, sa se poud safran. Ou met yon kiyè byen plen ladan l. Ok, ou brase li ansanm ankò. Ok, prepare remèd sa mesye, depi n gen yon fi k ap vin nan kay nou, prepare l pandan yon semèn. Nou ka fè l pandan yon semèn mesye, n ap wè rezilta. Epi ou pran yon kiyè siwo myèl. Ou pran yon kiyè siwo myèl. Ou met ladan li. Pran yon kiyè siwo myèl ou met ladan l. Ou kite l la pandan yon 10 minit. Apre, ou ka bwè li, ou ka met yon ti dlo ladan l tou piti. Met yon ti dlo ladan l tou piti. Ok. Yon ti dlo tou piti. Ok, m fin brase li. Ya ou kite l la pandan yon 10 minit pou bagay yo byen kwit ladan. Apre sa, ou bwè li. N ap gade kòman l parèt nan vè a. M panse sa se yon bon rezilta pou nou. Nou ka pa konnen l, men sa bay andirans epi mete bann sou nou, mesye. Pou medam yo pa al pale nou mal lè yo rive nan baz yo. Se yon bagay ki prepare trè senp li ye, se yon remèd natirèl. Sèlman yon bout nan yon pat jenjanm epi yon grenn sitwon, epi poud safran, nou wè li, poud safran, epi yon ti siwo myèl, ou met ladan l. Ebyen ou fè sa pandan yon semèn, aprè na vin banm rezilta nan yon kòmantè. Sèl sa m gen pou n fè pou mwen mesye ki pral gade videyo a, abòne avè paj la, e konsa nap banm plis ankourajman e map pou m ka lage plis videyo pou nou, map pote pi bon bagay pou nou nan chak videyo mwen gen pou m fè. Abòne epi like li epi pataje videyo yo. Epi map pote bon bagay pou nou. M garanti nou, nou mèt al fè sa, nap jwenn rezilta ladan l. Si ou menm ki gen pwoblèm bann, fè l epi wa kite yon kòmantè anba videyo a pou mwen. Fè l pandan yon semèn bwè l. Map retounen di nou toujou, se yon grenn sitwon epi yon bout nan yon pat jenjanm epi siwo myèl, men kle a, poud safran. Sa li menm li pa gen deba sou li, poud safran. N ap jwenn li nan nenpòt makèt. Pataje videyo yo epi abòne avèk paj la sou YouTube epi pou m ka pote plis videyo pou nou. Mèsi. Ok. M panse videyo sa ap itil nou kanmenm. N ap jwenn rezilta. Al prepare remèd sa mesye. Prepare l, san manti.